Ok, e san ex, m pa tap la, e Cassandie Pierre epi Fredlin. E, bon, Cassandie Pierre, m pa konnen sa k pase, m pa konnen si se on mank estrateji, men ou fè on videyo ki sòti an desanm, epi ki genyen plis pase 70 000 views sou YouTube. Sa k pase? Kisa k pase? Kisa k enpeche moun wè Cassandie ap evolye menm jan avèk Darline Desca, menm jan avèk Anie Alerte? Sa k pase? 70 000 views. Ok, de desanm a no jou, plis pase 70 000 views. Menm si Fredlin oubyen Fredy, m pa konnen. Misye jwe yon gwo wòl nan sa, men kanmenm se ou menm, se misye yo wè. Bon, kisa k pase? Èske se kontak yo nou manke fè? Èske se moun yo nou, oubyen se nou kwaze a blofè, paske sa konn rive? Ou ka tande yon nèg di, oubyen yon gwoup moun di, waw! Atis sa bon! E, ban m kontak atis sa pou mwen. Epi se blofè. Bon, sitou se fi, sitou pa lèd. Ou ka kwaze avèk blofè. Men si se a blofè w kwaze, fè m konnen. Men si se fòt pa w ki fè aprè mizik la fin sòti, e pa gen anyen ki regle, fè m konnen tou. Paske ou pa ka sòti yon mizik ki fè plis pase 70 000 views sou YouTube, sa di 70 000, li pa anpil pase sa non, men yon atis k ap evolye Gonayiv oubyen ki stab, ki baze Gonayiv ki fè 76 000 epik, non. Ou pa ta sipoze nan jan w ye a tankou 2 desanm, bon m ka di 2 desanm a no jou, Cassandie pèfòme one deux oubyen one two 2 fwa? M panse sa wi. Si l t on twazyèm fwa m pa konnen. Men mwen menm m wè Cassandie ap pèfòme 2 fwa 2 desanm a no jou. E premye fwa a se te nan mache de Noël, dezyèm fwa a se te nan 20èm anivèsè Chachou Boys. Sa k pase? Èske ou kwaze a blofè? Oubyen se kontak yo nou pa fè menm? Paske 70 000 views, li pa yon ti bagay piti. Li yon bon bout bagay wi. A di pou soti nan 1 pou rive nan 70 000, li pa twò piti pase sa. Pou yon atis k ap evolye nan vil la, li pa piti pase sa. Donk ou te sipoze jere Superstore avèk sa a. Ou te sipoze jere Superstore avè l. Paske nenpòt kote ou frape, kit se sponsor, yo sipoze di w, ok, w ap evolye Gonayiv, oh, se byen. Ou gen yon videyo ankò, yon videyo ki vrèman bèl, kalite imaj yo nòmal. M pa konprann. Li te afiche 31 desanm lan tou a Big Family? Ok, sa fè 3 fwa. 2 desanm a no jou. Ok, mèsi Waldano. Ok, 2 desanm a no jou, sa fè 3 fwa m konte jiska prezan. M pa konnen si gon katriyèm fwa. E, se vre, kòmansman ane a pa t twò bon pase sa, ni nan kapital la, ni nan vil pwovens yo. Men, an nou di kèk jou la, menm si w pa ka fonse, ou pa ka antre fon Gonayiv, Pòtoprens, men frape nan vil pwovens yo, frape Gonayiv. E, m konnen bagay la pa fasil paske li mande anpil estrateji, estrateji a se pa tout moun ki konnen l, se pa tout moun ki ka fè l. Men mwen menm, m pa di m s on gwo estratèj, pi gwo estratèj ki egziste nan gwo, non, m pa di sa. Vole yo bon flo. Men, gen bagay m ka di, m an dwa ka di nou yo, mwen menm m pa ka fè yo pou tèt mwen. Ou konprann? Men m panse si yon atis nan vil la, ou gen 70 000 view, bon, plis pase 70 000 views sou YouTube, gen bagay ou ka jwenn, menm featuring ou ka jwenn. Ou ka jwenn gwo featuring. Bon, kòm m pa konn kisa atis la ap regle nan moman an, men 2 desanm a no jou, sèlman 3 pèfòmans, pou konbyen dola antre, je ne sais pas. Li fatal. Se vre, m konnen nou pral di m, bon, vil la pa fasil. Men mwen m kwè, si n ap fè yon bagay, nou vle pèfòme, nou vle fè aktivite pa nou. Gen plizyè atis nan vil la. Cassandie jwenn avèk Lilson, li jwenn a Machel, li jwenn a Cardinal, li jwenn avèk, kòman mesye sa rele ankò? E kiyès m ka di? Bico Otantik. Li jwenn a Solo e Manly. M pa kwè nou pral di m, antanke atis k ap evolye nan vil la, nou tankou ti sèk sa nou nan bif, non? Non, m pa kwè. Ok? Si nou pa nan bif, regwoupe nou. Si nou pa nan bif, kreye yon platfòm antre nou. Just kreye yon platfòm antre nou. Kounyè a, pandan n ap mete ti 5 dola nou ansanm, ti 20 goud nou ansanm, nou fè yon spektak, nou fè yon bèl. Moun ap vini. Casandy gen 8 moun ki fanatik li, Biko gen 5 moun, Machel gen 18, lòt gen 20, lòt gen 30, lòt gen 40. Se si n ap fè yon santèn, yon san senkantèn moun, 150èn moun, yo, se deja bon, se deja bokou. Konprann? Bon, menm si nou ta mete m kòm DJ pou m ta vin ba nou kout men, byenveni. Se pa tout fwa sponsò oubyen moun pral di ke nou fè sa. Se nou menm ki pou derape. Mwen menm, èske m te ka al ekri yon sponsò, m di, e, m gon show m pral fè la, yon show live, men kijan l ye, m ta bezwen sponsò. Non, m fè premye pa a. Ok, m fè premye pa a. Rès yo vini, ti mayo, madi l ap fè mayo pou mwen, gratis. El Clasico ban m mayo gratis. Big Deal peye entènèt la. Ok? Men kisa genyen? Pa gen anyen. Ou konprann? Pa gen anyen. Sa vle di, mete tèt nou deyò. Nou vle di m, Casendy, Machel, Biko, Lilson, kiyès ankò? Solo Emanly, Voltaire, Prince Voltaire, Cardinal, kounye a n ale Le Cosmos, nou di manadjè Le Cosmos la, men kisa nou vle fè, antre a pou nou, ya, Skama di se konsa, antre a pou nou, e lòt bagay yo pou yo, nou menm n ap fè pwomosyon, sa vle di nou panse nou p ap fè yon 100 moun? Le Cosmos sa gen plizyè espas, gen bò pisin nan, gen oditoryòm nan, bon m pa konnen oubyen gon sal, m te al yon pwogram nan sal sa, patnè a te vin jwe, kòman l rele ankò? Will. Yo te fè moun, anpil fwa moun yo toujou bezwen ale nan de ti bagay ki p ap twò deranje yo, men nou pa janm bay yo. Nou, bon, kounye a la, nou panse mwen menm, m pa janm tande nou jwe, m pa janm konn nou fè aktivite, epi m pral di ok, Biko, monchè, ban m gade sa m ka fè. M ta anvi deplase w la. Non! Li p ap fasil konsa, baz. Fòk ou mete tèt ou deyò dabò. Paske si nou atis, n ap evolye nan vil la, m pa kwè gen pòt ki fèmen. Men nou, de preferans, Solo e Manly, Biko, Voltaire, e ban m tou di nou sa, mesye. Nou chita la nan studio, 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 chak semèn, chak jou nou gon mizik nou sòti. Men konbyen fwa nou jwe? Zewo fwa. Nou jwe zewo fwa. Men nou pito chita nan studio ap mete bagay deyò. Men pou kisa l ye? Finalite a kisa l ye? Èske fè konprann nou konn chante oubyen nou gen bèl vokal, nou konn ekri osinon fè lajan? Bon, si se fè lajan n ye mesye, nou p ap janm fè lajan jan nou ye a mesye dam. Ok? E moun ki gen sponsò yo, atis ki gen sponsò yo, l ap pi fasil pou yo, sorry, e si y ap fè yon ti bagay, bon, y ap jwenn yon sponsò, bay, y ap sòti tèt yo. Men, si nou pa gen sponsò nou menm, regwoupe nou. Regwoupe nou. N ale obèj, obèj ap ba nou plis. N al lapisin, n al lapisin ap ba nou plis. N al nan chouga, chouga ap ba nou plis. N ale nan alyans, alyans ap ba nou plis. Men sa k pase, ok, oh, se son an, se vre, se vre, se vre. E, ok, gon nèg ki di m, tann mwen, son an. E, piblik Gonayiv la rebèl anpil, frè m. Yo ka fè l, epi se sèlman, manti! Manti. Piblik Gonayiv la pa rebèl. Wi, li rebèl nan yon sans, men tou depan. An kounye a la, ou gon pwogram, ou gon konsè, ou gon ti spektak w ap prepare, ou pran twoup kreyòl, ou pran, sa vle di chak moun sa yo gen fanatik yo. Ou pran twoup kreyòl k ap ouvè, ou pran DJ Dòz oubyen Sound Fusion ki nan entèmèt yo oubyen m pa konnen, ou pran Tchovi k ap fè komik, nou vle di m p ap gen moun vini. Non, la m pa dakò. Non. Non. M pa dakò. Mwen menm, an 2019, m di m ap fè kouch poud. Lapisin la, Mwen menm Dòz, nou di n ap fè kouch poud. Ok? Men, nan zye tout moun, pwogram nan pa reyisi. Men pou mwen menm, pwogram nan kite reyisi dèyè. Kòman ou konprann n ap fè yon pwogram nan Gonayiv ki difisil jan pale anpil jodi a? Nou afiche DJ Gonayiv sèlman avèk kèk gwoup Gonayiv oubyen kèk atis pou 40 dola ayisyen, 200 goud. Malgre te gen lapli, nou te lwe son, nou peye son an. Ok? Nou peye son an. Tout sa nou te depanse kòm lajan, nou rantre yo. Men kote defisi a la? Kote pa reyisi a la? Pa t gen goumen, pa t gen moun blese, pa t gen anyen kòm ensidan. Epi kòman l fè pa reyisi? Sa n ap ban m la? Piblik la difisil se vre, men se kisa n ap fè? Ok, se kisa n ap fè? Piblik la, non, si se pou sa, mwen menm m konnen piblik Gonayiv la se ou wè li, w ap fè yon pwogram la, ou bay 15 kat gratis. Nan 15 kat ou bay yo, yon grenn moun k ap vini. E grenn moun k ap vini an, e pa moun ou te bay kat la non, se yon moun ou te bay kat la, li ban yon lòt moun li. Konprann? Men afè, men yo pa eseye, si nou pa eseye, m pa di nou al met yon gwo lajan deyò, jwenn avèk yon moun ki responsab yon lokal, epi pou nou fè sa n ap fè a. Konprann? Sa vle di nou vle fè m konprann, si n ale nan obèj, mesye Sarrazin ap di nou, m pa bezwen konnen, 50 mil goud? M pa kwè sa. M pa kwè sa. Depi nou moute yon bon platfòm, nou moute yon bon komite, nou moute yon bon gwoup, na. Reginald m konnen, Reginald Jean Baptiste Cosmos nan. Reginald ap ba nou son. L ap ba nou, bon, sèl sa Reginald ka egzije nou, ou konnen kouran an, m konnen li ka difisil pou yo di ok, nou ka eseye jere kouran an, nou ka bay tan galon gaz pou jere kouran pou aktivite a. Ok, paske se yon pwomosyon l ap ye pou lokal li a. Nou vini anm lapisin nan ankò se menm jan, kisa n ap fè Sound? E n ap fè pwogram nan tan kòb, men kisa. Enben, y ap di nou, men sa y ap ka ba nou. Nou tout ap soti ganyan. Non, si nou pa chita, non, si nou pa chita ansanm pou nou fè yon seri de bagay, but, bagay la p ap fasil pou nou. Non, li p ap fasil pou nou. M p ap ba nou manti.